Yon resèt ke m pote pou nou ki pral ede nou blanchi dan nou. Ou pa ta renmen gen bèl dan, dan blan? Wi, se sa. La, mwen genyen yon grenn zonyon vyolèt, ok? M konnen nou pral mande m nan kòmantè yo, èske w ka fè l avèk lòt zonyon an? Non, se zonyon vyolèt, m panse w ap jwenn li nan sipèmache. Pou resèt la, m ap itilize sèlman mwatye nan zonyon an. Men ou menm, si w ap fè l pou plis moun, ou ka itilize yon zonyon antye. Epi mwen gon graj la, kisa m fè? M ap graje tout ansanm yon fason pou m te kapab jwenn likid ki nan zonyon an. Nou wè la, m fin graje l, ou ka pran yon graj ki pi piti toujou, ok, pou l pa soti gwo konsa. Kounye a w ap bezwen yon resipyan, avèk yon ti paswa, ou pral peze li jiskaske ou jwenn likid ki sot nan zonyon an, ok. Se likid la ke nou bezwen. Pa bliye, youn nan fason pou ka toujou rete konekte ansanm avèk paj Recette Plus, se lè ke ou abòne avèk paj la. Lè konsa, a chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo, Facebook ap toujou voye yon ti notifikasyon pou ou pou di w ke paj Recette Plus fenk pibliye yon videyo. E si w renmen videyo a, fè m wè sa nan bouton like la. Nou wè la, mwen byen pran san mwen pou mwen byen peze li paske mwen bezwen ji a. Tousuit aprè, dezyèm engredyan ke m pral itilize se yon bò sitwon. M ap prije li paske m ap bezwen ji sitwon an. Deja nou pral wè lè m fin melanje ji sitwon ansanm avèk ji e zonyon an, ok, n ap wè li deja pral chanje koulè, ok. Kounya la, lèd de yon kiyè, w ap byen bwase li epi tousuit aprè, w ap mete yon demi kiyè e sèl, sèl fen pou itilize, dakò? Ki vrèman bon. 3 engredyan sa yo gentan rankontre, kounya la, byen pran san w pou w ka fonn tout sèl la nan likid yo. Epi, an dènye lye, m pral ajoute yon pat dantifris. M gen Colgate nan men m, ou menm ou ka itilize kèlkeswa mak pat ke w ap itilize lakay ou, ok? W ap sèlman ajoute yon kantite ou konn itilize pou w bwose dan w sèlman. Epi ou vide l nan melanj lan, ok? Ou byen pran san w pou pat la li te ka fonn nan likid la, ok? Kounya la, lè w fin byen fonn li kounya, ou kapab itilize l nan bouch ou. Pou te ka jwenn pi bon rezilta, fè l 2 fwa pa jou pandan 7 jou. 2 fwa pa jou, se maten lè w leve, avèk leswa avan ke ou dòmi. Pa bliye dan nou, se menm jan avèk vizaj nou, se paspò nou. Byen pran swen yo. M garanti w resèt sa l ap ede w anpil e deja w ap wè rezilta byen rapid kòm ou pral gen bèl dan e sesi e zonyon an li menm l ap evite dan fè mal tou. Mèsi anpil, a yon pwochen videyo!